Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La mesye Fantom 508 yo fèk konprann ke yo gen yon gwo pwoblèm. Ebyen kisa l ye, nèg yo dekouvri ke Keke pa gen yon mèd aprè tout bal sa ke yo te pete sou li. Nèg yo konprann ke tout baz la pa pran nan bal kounya e yo vin fè tèt yo yon lide. Yo gen pou yo tounen al kot ougan an ankò, jan l ye jan l ye ap reziye yo ale anndan raje danje a pou y al dèyè fèy la, paske si yo pa an granmoun tou y ap bwè dlo bouch yo. Epi pandan nèg yo sou wout yo konsa, yo jwenn ansanm avèk Foulmay k ap mache san panda byen antandi. Ebyen nèg yo di misye kanpe la. Ebyen lè misye wè l ka mouri, misye di, Hey panda! Ebyen lè nèg yo vire figi yo, misye gentan lage pye l. Se te kou entèlijan sa a misye te fè pou li sove po li. La n ap gade kote Prepre kwaze bab pou bab ansanm avèk Fanfan. Ebyen misye di Fanfan kòm jodi a w pou kont ou, ebyen m pral fè w peye tout frekan w te konn fè. Ebyen Fanfan ap ouvri kò l sou misye. Ebyen n ap gade kote misye frape Fanfan. Ebyen frap la tèlman fò, Fanfan tonbe. Ebyen kisa n konprann Fanfan fè? Fanfan rele Badman pandan menm 3 fwa Badman pa parèt, ebyen misye pa t gen lòt chwa ke lage pye l jan nou wè misye pete kouri a. La n ap gade yon kou krab ke yon ti gengstè yo rele Roody al tante fè. Mwen di ti gengstè paske yon gwo gengstè p ap fè erè sa. Ebyen misye rive sou Keke a kisa? Ebyen avèk 2 dwèt li, li panse l ka bay Keke chalè. Ebyen Keke fini pa konprann sa e deja Keke pa pran nan bal, ebyen Keke gentan retire zam pa li. Ebyen nou pral wè kote misye pral pran anpil siyad nan men Keke jan n ap gade nan ekran an la, nan fè sou moun. Ebyen misye ap mande padon, ap di se jwe l t ap jwe. Ebyen Keke bay misye anpil frap pou fè misye respekte moun. Mezanmi ta sanble pwoblèm p ap janm fini. Ebyen n ap gade ti sè FH la ki kite lakay li paske zonbi ap ba l pwoblèm e ke e Prepre tou te vin pran l tou. Epi l al ret kay matant li, epi malgre sa pandan manzè sou wout li a kiyès l al rankontre, ebyen se ak gran malfektè blòk la ki se Prepre. Ebyen Prepre rive sou manzè an granmoun pou l pran manzè ankò. Men kisa ki ka fèt? Èske Prepre ap resi al a manzè oubyen èske ap gen yon sovè k ap vin sove manzè? Paske jan bagay la ye la, si Keke al a manzè, manzè ap cho. Epi FH tou ap mele. Ta sanble bagay la pral myèl. Ou menm ki pa ta renmen rate sa k pral pase nan pwochèn epizòd la, ebyen, ou konn sa pou fè deja, se ret branche. E si w potko abòne tou pwofite fè l on fwa. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.